Hey guys, bienvenue sur YouTube channel nou an. Mwen sèl k ap kòmanse videyo a paske matmwazèl poko fin abiye. Donk, m ap kòmanse sèl. Epi, l ap rejwenn mwen talè. M gen pou m fè skincare mwen ke m poko fè l. Genre, nou ka remake ke vizaj la poko givin givin. Paske m poko pase anyen nan vizaj mwen. M pral fè sa pandan ke lòt demwazèl la ap mete rad. So, see you guys. Hey guys! I'm here now. E m fin prepare, m fin fè skincare, krèm solè, tout bagay, tout de. And jodi a nan videyo sa, nou pral fè yon ti soti, nou pral ale nan yon coffee shop. And after that, m panse ke gen yon, tankou, y ap peye, yo peye nou pou pwomosyon, men outfit nou, from Shein, ni, bay. Èske lè yo pa gen tèt yo se hoodie tou? Antouka, m pa konnen. E bay, hoodie yo soti nan Shein, sak anba a nan Shein. E gen yon magazen Shein nan zòn kote nou ye a. So, nou pral gade pou nou wè si ke nou ka fè yon ti shopping. Paske nou byen merite sa. Shopping byen merite, anfèt. E, wi, nou pral gade. Donk, se sa k ap nan videyo a jodi a. Nou swete ke nou enjoy videyo a. Akonpaye nou, guys. See you! Hey guys, nou te rive, nou te gentan jwenn meni, nou te gentan kòmande bagay pou nou bwè, paske mwen espesyalman m te gen sik mwen te desann, so m te kòmande bagay pou nou bwè. E lè nou rive, nou wè espas la te vrèman ekstraòdinè, nou enjoy, e m te deja santi ke nou pral enjoy. Sèvis la te rapid, moun yo pran le tan pou yo pase de tanzantan, mande si tout bagay anfòm, èske ou pa pran anyen ankò. Se 10 sur 10. Nou t ap pale de kèk ti pwojè, nou t ap bay ti blag, paske se pou sa soti a te ye, anfèt, apre manje, byen si. Se pou nou te jwenn yon bon milye, epi pou nou te ka pale tou sa. Nou te gen bon kèk jou nou pa soti, donk se te yon bon moman pou nou te respire yon lòt lè. Se te jis ekstraòdinè. Te gen foutbòl, epi te gen de bebe. Bebe sa yo fè nou, depi nou wè bebe, menm si nou te tris, bagay sa yo, kè an nou kontan, paske bebe twò ekstraòdinè. Epi bebe sa yo ki te la, yo pa bebe kwense, yo ale sou sèvez yo, yo ri, yo rale, yo manje. Se te ekstraòdinè. La bwason, m te di nou te kòmande pou nou monte sik nou, te gentan rive. Donk, m ap kite nou pou nou gade, guys. E m swete jiska prezan n ap enjoy vlog la, paske nou menm nou te enjoy fè vlog la. So, keep watching, guys. We love you. Guys, nou fin manje, jan nou wè l, jan nou t ap wè l, nou te enjoy. So, kounye a nou pral nan store Shein nan nou te di nou an. See you, babies! E anvan nou te kòmanse chwazi sa nou te vle yo, nou t ap gade, nou te gade tout bagay, nou te pran bon tan pou nou te byen gade tout bagay, pou nou te konnen sa nou vle, tout sa e tout sa. Epi, lè nou kòmanse chwazi sa nou vle menm, nou t ap chanje ide, chanje ide, chanje ide. Gen bèl atik. Sa nou te renmen, se le fè ke bagay yo te vrèman nan pri Shein. Oubyen Shein, m pa konnen kòman nou di l, but yo te nan pri, yo te nan pri kòmsi ou ka achte, sou menm pri ou achte sou sit la, ou ka achte yo menm jan nan store la. So, sa nou te renmen l. E te gen anpil bagay nan tout kategori, jan nou wè gen Sheglam, gen bagay pye, epi gen plizyè rad. Nou te bezwen ti bazik, tankou jan nou wè bodysuit mawon yo, epi te gen ti top bagay ke nou te bezwen. Sa te fè nou plezi ke nou te jwenn. Te gen atik pou tout kategori tou, tankou, ou ka fè yon outfit bazik, ou ka fè yon outfit tchili tchitchi pa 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 pou soti ale nan evènman, tout sa e tout sa. Se pa piblisite non, men nou te renmen, nou te renmen, nou te renmen vibe la. Epi anndan te byen bèl, byen bagay, ou gen tan, epi moun yo te kòdyal pou yo mande si, kòmsi si ou bezwen bagay, tout sa e tout sa. Like, yo fè travay yo byen. Nou pral eseye rad, nou plen rad nan men nou. Pantalon sa, m te renmen l. Men m pa t pran l paske li te yon ti jan sere. Imaginez-vous kòmsi m soti al manje ansanm ak rad sa. M pa, fò m ta deboutonnen l pou m ka tounen. So, yeah, m pa t pran l. Men m te renmen l. Keep watching. So guys, outfit check! Twirling, twirling cheve. Nou deja konnen sa. Nou pa ka pa twirling, so. Yeah. Ide outfit la, se te mwen menm. Ban m kredi la. Ide outfit la, se te mwen menm. Donk, yeah, jan m di nou tout bagay yo, nou t ap twirling, twirling, so. Jan nou wè a gen de ti bodysuit la, plis lòt yo, se sa nou achte. Pou nou kontinye twirling, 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 twirling. Yeah. So guys, pa poze tèt nou kesyon si poukisa nou toujou gen linèt sesi sela. Nou pè solèy nan zye. So yeah, se sa k fè kòmsi nou toujou gen linèt, nou toujou soti ak linèt. Pou lè nou nan lari, gen solèy. Epi mwen menm tou, nou konnen, a fact about me, m toujou ap chaje. Period. So, bisous mes amours. Bisous. Outfit check terminé. Hey guys! Jan m te di nou an, nou te pral gade pou nou wè si nou ka fè shopping. Sa yo se tout sa nou mezire deja. Donk, kòmsi se bagay nou enterese, epi nou di ke, pause publicité. De retour après la pause. Donk, se sa nou te wè nan videyo a. Ya, se yon sèl moun ki mezire paske nou konnen nou twinning, twinning. So, tout sa yo mezire yo, Se an doub nou pran yo, donk e m pa wè ke nou bezwen fè yon unboxing ankò, paske nou gentan montre nou sa nou achte yo. Sa nou mezire a, nou achte yo an doub. E nan swiv videyo, nou ka wè lè n ap itilize yo, kòman nou marye yo, tou sa. Men, se sa nou te fè nan shopping nan, pa gen unboxing. Madam nan chita tankou se yon moun ki fatige, ki t ap fè yon gwo, gwo travay. Oubyen vant ou ki twò plen? Non. Se pa vant mwen ki twò plen, non, men misye t ap mete rad, retire rad. Sa fatigan, wi, guys. So, yeah. J'ai déjà un micro. Ah, sorry. M t ap fè interview. Interview. So, guys, nou fin fè shopping nan. Nou te gen lòt kote pou nou ba ale, wi, men, jan m di nou an, mete rad, retire rad, yon ti jan fè m esoufle. So, epi tou, nou fè anpil tan tou nan, lè n te di nan coffee shop nou t ale a, nou te fè plis tan e nou gentan dejene, nou manje manje midi kote nou t ale a tou. So, se sa ki fè tou, m panse ke l pral 5 è, 5 è la. Donk, nou ka si fè tout apremidi a deyò a. M di deyò a, tankou se deyò lari devan lakay nou. Men poutan, ya, nou gentan fè wout. Donk, ya, nou swete ke nou te enjoy videyo a. Videyo a ap kanpe la. Ya, se vlog Saturday, non? Se sa nou fè jodi samdi a. So, guys, see y'all in the next video. Pa bliye subscribe, share, like, comment. See you. Mwah.